An nou gad ti video sa ansanm. Nou pral wè dega k pral fèt la. Tout tande w tande y ap di w Bondye pa egziste sa, se manje yo bezwen manje w wi. Ann reflechi byen. Yo konnen le jou ke ou pa kwè nan Bondye ankò, w ap yon pwa san pwoteksyon. Se la rezon pou lakèl yo jwe pye e men pou yo ka fini avèk fwa ke w genyen nan Bondye a. Pa bliye non lafwa se yon mwayen ki konekte w avèk yon èt diven, yon èt envizib. Le jou ke w pèdi lafwa nan Bondye, w ap vin san pwoteksyon. Ann reflechi byen, ann pran yon ti egzanp. Lè yon bòkò, lè yon moun pran yon kout poud, kiyès ki frape l avèk kout poud la? Lè yo ba moun yon kout lè, lè yo voye nonm sou yon moun, kiyès ki voye nonm nan? E pa yon bòkò, e pa yon ougan. Pou w trete, kote pou w ale? Se ka yon lòt bòkò ankò yo di w pou w ale wi. Se sa yo fè w kwè. Si w ta vle konprann byen, ou pa wè se yon asosyasyon? Reflechi byen pou w wè, nan simetyè sa la, reflechi byen pou w wè. Èske se pa yon asosyasyon de la mechanste? Rezon an, yo fin frape w pa la maji, kòman pou w trete ankò? Yo fè yon rezo pou yo fin avè w. E sa k fè nou menm, nou konnen sa n ap fè a, malfektè p ap renmen l. Nou konnen ougan p ap renmen l. Rezon an, se de sa yo viv. Yo viv de mal ou. Lè w malad, yo fin, kiyès ki fè w malad la ankò? Yo menm. Dèfwa se menm yo menm ki frape w pou al lakay yo ankò. Menm si w pa lakay yo, men w pral lakay yon lòt bòkò. Sa vle di yo gen enterè nan frape moun. Yo gen enterè nan bay moun kout poud. Yo gen enterè nan bay moun gwo pye. Rezon an, si l pa fè lajan an, yon lòt bòkò pral fè l. E sa k fè yo fè yon asosyasyon pou yo fin avè n. Ou wè mwen, moun mèt di m awogan, sa rele ardiyès. Yon ardiyès espirityèl. Onksyon an, gen bagay nou p ap aksepte. Si w kwè sa pa gen lòt. Amèn. 3 fwa.